Lafwa, relijyon ak responsablite pèsonèl. Èske lafwa li menm, li ap ede m avanse oswa èske m ap itilize l kòm yon eskiz pou m pa aji? Ann nou devlope pwen sa ansanm. Selon Labib, lafwa se yon asirans nan tout bagay ke nou espere, epi tou li se yon demonstrasyon de tout bagay ke nou pa wè yo. Premye kesyon, premye kesyon n ap poze, èske lafwa pou kont li ka chanje lavi yon moun? Lafwa enpòtan, se yon bon bagay, men li pa sifi. Lafwa san aksyon se espwa san mouvman. Sa vle di, Bondye pa fè pou ou sa ke w ka fè pou kont ou. Poukisa anpil moun relijye men lavi yo pa chanje? Se paske yo konfonn lavi avèk travay. Ok, yo mande Bondye sa yo pa janm pare pou yo menm yo fè. Nan sans sa, nou kapab di ke benediksyon li pa ranplase disiplin. Èske si mwen gen lafwa epi mwen ap travay pou sa m vle a, èske sa montre ke m manke konfyans nan Bondye? Non. E travay se prèv lafwa. Ok, travay se prèv lafwa. Donk, si mwen kwè tankou Bondye ouvè pòt pou mwen, donk mwen menm tou, mwen fòk mwen leve pou m mache pou m al pase nan pòt sa. Se sa. Ki danje relijyon, ki danje relijyon genyen lè moun mal konprann li? Lè moun mal konprann relijyon, li ka fè yo vin aksepte mizè kòm desten yo. Ok? Li ka fè moun tann mirak olye ke yo bati chanjman an. Ok? Lè w konsa, se pa, sa pa libere w. Sa, sa se tankou yon anestezi, li kenbe w nan yon pozisyon kote ke ou kwè Bondye ap fè tout bagay, men ou menm tou ou pa kouri, ou pa travay pou fè chanjman, pou kreye chanjman. Kijan lafwa dwe fonksyone pou pote chanjman? Pou lafwa pote chanjman, li dwe mache ak travay, disiplin ak responsablite. Nan sans lan, nou ka fè nou kon e rezime l konsa, Bondye pa beni parese. Li beni moun k ap fè efò, moun k ap fè yon mouvman pou deplase kote yo ye a. Nan sans sa, nou kapab di ke lapriyè li menm an swa li pa ranplase aksyon. Lapriyè a li menm li se fòs ki pouse w fè aksyon an. Ok, lè lafwa li menm li mare ansanm avèk travay, se lè sa a nou kapab di ke chanjman li menm ke li vin posib. Epi tout moun ka viv li, tout moun kapab wè l tou.